Timoun, kòman nou ye? Kòm mwen toujou di sou chanèl sa, nou pa fè zen, nou pa fè nouvèl. M al chèche zen an ak nouvèl la, m pran, mwen edite l, mwen pote l ba nou la. Donk, nan presedant videyo ke mwen fèk poste a, nou kapab wè nan live Mendel, kòm dabitid yo konn rele li tribinal TikTok la, kote Daïsha, m kwè ke tout moun konn Daïsha, nou konn sa k te pase Daïsha, swa nan kòmansman oubyen fen ane 2024 la, kote videyo l te pran lari avèk yon mesye k rele Lafontan, yon bagay konsa. Epi t ap esplike nan live Mendel, li menm avèk biznis patnè li, kòman Uncle Kendji te fè vòlè 400 dola pou l pran 400 dola pou yo pou pwomosyon, epi l pa fè pwomosyon an. Se konsa, live sa te a 3000 moun ki t ap asiste. Eben, Uncle Kendji ta pral monte nan live lan pou l te defann tèt li. Eben, live sa ta pral pase de 3000 moun a 10 000, 15 000, rive nan 22 000, prèske 23 000 moun. Se di m ap di nou, se pa ti koze. Pawòl mete, joure kòmanse di, eben, dam nan li menm k ap di ke li pa renmen zen, li pa konn nan zen, li ta pral soti vole gagè kite Daïsha nan won pou kont li. Eben, men Mendel li menm ki t ap fè abit, men se kòmsi se nan yon konplo, rive nan yon moman, Daïsha pran. Mendel se an favè besti l li vin ye. Donk, jan m di nou an, m pa fè zen, m pa fè nouvèl, mwen envite nou a vini gade ansanm avè m. Vin gade kòman bagay la ta pral ye. Uncle fè Daïsha. M pa bezwen di nou, nou konn sa Uncle ye deja. Depi w pran non ni w ap bagay, bagay la li p ap dous. Te nik voye lajan, tout bagay t ap fini la. Se pa t entansyon m pou m te vin joure l di sa k ap di yo. Se paske li trete nou de ti visye. Li di l ap fè nou favè. Bagay yo fè m mal. Se sa k fè w wè m tout egzajere sa, m ap di l vòlè, m ap bagay. Men m pa t gen entansyon pou m fè zen avè l. Se pa t entansyon pou m fè zen avè l. Men Èske si w remèt kòb la pil videyo m wè sou paj ou yo w ap efase l? Wi, m ap efase tout bagay dja. Mwen ka desann wi, pa vre? Non, ou pa ka desann Bon, men cheri, Uncle, lè w w ap pral bay manti desann, sou bon, mwen, men w ap mèt di m ka zen an la, desann. ou di w ap desann, cheri. W ap mete bouda w sou chèz la pou tande m k ap pale, ou pa ka desann. Bon, wè m parèt Ou pa ka desann non, Flam, paske talè w t ap Ou pa ka pale, m pa konn desann, si w t ap girl. di verite oubyen si se manti. You not listen to me. Ou wè w oblije fè m monte nan live masisi sa la. Bon bagay m pa menm anvi fè. E lè w wè yon moun mete m nan sitiyasyon sa yo, se vrèman deplorab. Ou s on minab e ou wè ou menm Flam, ou pire ke Djasha. Paske lè w te vin nan telefòn mwen an, mwen te sipoze konnen ke ou menm avèk Djasha pa gen diferans. Ok, ban m yon mosyon. M pa pral Ou pa bezwen mosyon paske depi ta, fèmen dan w kite m Talè, pale cheri, right kite l now. fin pale, bebe. Talè w t ap pale, Fèmen dan w kite m pale kounya la. Paske ou gentan, ou pa bezwen mosyon, ou pa bezwen mosyon, ou pa bezwen mosyon, ou pa nan tribinal ankò, jij lan fini. Jij lan fini, avoka vini. Fèmen dan w kite m pale kounya paske Oubyen si w pa vle figi w parèt, kite l konsa. Menteuse. On menteuse ou ye. Ou konprann? Ou s on menteuse ou ye. Ni ou menm ni Djasha w la se de mizerab ke m pa t menm oblije an afè ansanm avèk nou. Listen. Flam demwazèl sa Mendel, li kontakte m, pa vre? Li di m konsa, bonjou uncle, m pale avèk li, li di m li gen pwodui pou vann, li eksplike m ki tip de pwodui, ou konprann sa m di w lan? Mwen di l konsa, ban mwen 4000 dola. Premye fwa l pale avèk mwen an, jiskaske ou menm Djasha ou te ouvè dan w, ou te di m te mande l 4000 dola la. Ou on mouton salòp, si m te gentan konnen w te nan bagay la, m pa t ap janm an afè avè w, petite misérable, espèce de mendiante. W ap vin ranse la, ou s on voryen, ou pa menm vo lapèn menm, salope que tu es. Espèce de chienne. M pa konn sa, genlè e nan anus manman w te sòti, oubyen pou manman w te peze janm ni ke l te fè yon vye bagay tankou w. Salòp. Djasha ap pale serye avè w, pa vin fè grimas Pa la, rete okipe nòmal. kokorat la non. L ap vin di konsa ou l pa t anvi, li pa t anvi di betiz. Ban m eksplike w yon bagay. Demwazèl la kontakte mwen, li di m konsa, mwen di l konsa, pou l ban m 4000 dola. Li di m konsa, Uncle, m pa kapab non, m pa ka ba w 4000 dola paske biznis la fèk kòmanse. Mwen fèmen bouch mwen, m pa pran l, m pa pale avè l ankò. Li rete nan kò m tankou yon chyen. L ap sipliye m, l ap. Gen nan yo konsa vre wi. L ap ekri m chak jou, l ap rele m, l ap rele m, l ap rele m. Alafen, Mwen di l konsa, lè l resi rele m, li di uncle, se pwomosyon m bezwen fè, bagay, m bezwen vann komès la, tanpri ede m konnen enfliyans ou this that. Mwen konkli avèk li, li di m, m di konbyen kòb ou ka ban mwen? Li di m 800 dola. Mwen di l konsa, ok, y a pas de problème, m ap fè l pou ou pou 800 dola w la. Li di m konsa, pou l asire plas la, l ap voye 400 dola ban mwen. Mezanmi. Fèmen dan w. Lè m ap pale ansanm avèk li, mwen di l konsa, lè m ap fè pwomosyon pou li. Ou pa ka vòlè lajan moun epi w ap derespekte moun sou non. Masisi vòlè. Jasha, Ou pa ka derespekte Jasha, kite l fin eksplike aprè, si gen sa pawòl li non. Li konnen l ap bay manti. Jasha, Eksplike pati pa l la. Jasha, Jasha, ou pa menm vo lapèn menm pou m ta pale ansanm avèk ou. Ou pa menm vo lapèn pou m ta pale ansanm avèk ou. Si w ouvè dan w alò fò m desann. Eksplike pati pa l la, si nou vin la n eksplike pati pa nou an. Listen me, ok? Jasha ou menm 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 ou se yon voryen, menm nan rèv m pa ta menm bezwen annafè avèk yon moun parèy tankou w. Ou konprann sa m di w la? Espès de rejè, dechè toksik, fèmen dan w kite m pale. Masisi nan granmoun. Ey fèmen dan w espès de salòp. Grangou. W ap travay Mwen mye ke ou Jasha, yon masisi mye pase w cheri. Kòb la bak Jasha, kite l eksplike Jasha. Espès de krèv lafen, yon masisi. Dayè nou se de mankez. Nou ouvri dan nou on live. Ale nan labitid nou ouvri djòl nou on live. Nou menm ankò nou ouvri djòl nou nou di m remèt nou lajan. Sa vle di depi m remèt nou lajan m pa gen pou m pale avèk nou ankò. Nou ouvri dan nou on live nou di m remèt nou lajan. So case close. Pa l la, paske si li te di w 800 w asepte, fò l konnen kòman bagay la bagay, ou pa ka Tande non. La bagay. Kote m tap, mwen menm, kote m ta pral chita m tap fè pwomosyon pou 400 dola? Are you fucking crazy bitch? Ou genlè fòl. M ta pral fè pwomosyon pou 400 dola. 400 dola isn't nothing for me. Oh oh. Bèl akòn nan parèt la avèk pwodwi l yo. Lè fini na di e mwen menm ki bezwen krache sou pwodwi. Ok Mendel, li di m konsa, li gen, li kapab bay 800 dola. Mwen di y a pas de problème. Ou konn sa l fè? Ou wè flam sa wap di pou te anrejistre mwen menm tou si m konnen m ta anrejistre w lè l fin voye kòb la pwodwi a vini lakay mwen se lè a map pale avè l pou n planifye pwomosyon li di ah eh eh hihihi m di sa w gen wap ri a li di hihihi eh m gen bagay pou m di w wi m di kisa w gen pou di m nan li di hihi eh eh m konnen m te di w sa o debi ou pa tap dakò eh M di, mais de quoi tu parles? Jasha wi, Jasha fè pwomosyon pou nou paske mwen gen pwodwi a Sendomeng mwen voye bay Jasha, Jasha fè pwomosyon pou nou. Bèl Akòn nan pyeje m. Bèl Akòn nan pyeje m, li di m l annafè a Jasha à la dernière minute e se plan a Jasha. Jasha li menm te bezwen okazyon pou l ka joure m. Paske li di sa, Jasha di l te anvi m. Se okazyon l jwenn pou l joure mwen. La m ka kon sa masisi a di a gon verite paske Jasha kòman m fè t ap fè pwomosyon avè w pa renouvle avè m w al jwenn anko. Jasha te bezwen okazyon pou l joure m paske li konnen e mwen k ka ba l buzz. M konnen nan moman ou fly ou fly. Sendomeng plizyè fwa Li konnen e mwen k kapab ba li buzz. Non, pa di sa non. Jasha te bezwen, li di sa nan live. Li di l te anvi m, li di l te anvi mwen, li jwenn okazyon pou l pran m. Ou konnen se moun mwen ye, e pa vre. Maintenant. Ou pa renouvle avè m cheri. Ou pa ka di m se moun ou pa renouvle avè m. Mendel, se pa koko Jasha a griye l non masisi, masisi manjè chiklèt la. Ou konnen bouch li pa twò bon. E pa sa yo l ap pwomote. Men sa l ap Jasha, m poko janm rankontre w nan vi m. Genlè sèl sant ou pran e sant djòl ou. Jasha, kòman w fè konnen djòl mwen santi? Èske mwen, Jasha, I have a question for you. Ok, ou pa tande anglè, m ap pale avè w an kreyòl. Ou pa pale anglè tou, masisi. You don't speak English too. You don't speak English, tú no hablas español, tu ne parles pas français. You don't speak English too, You don't speak English too, bitch. You don't understand English and you don't know nothing in English. Okay? So close your fucking mouth, bitch, and let me talk. And you don't live in United States of America. Okay? I live in the US. Ou vin di son barak ou pase la. I live in the US. Anyway, bitch. Anyway, rak la te la, l toujou ouvri paske w pa gen kòb nan men w ki fè w pa pase salòp. Non, m ap fè envestisman pito. Ki envestisman? W ap fè tyoul, w ap di envestisman. Yo pran w mete w chita devan w bwat. Oh, shut up, bitch. Ou You don't have money, w ap fè envestisman. Ansyen esklav. Sa pa rele envestisman, cheri. Sa pa rele envestisman, bobo. Se yon pwomosyon w ap fè. Yo mete yon pil pwodui kenbe nan men w pou w fè bwi. Tapajez. Konbyen kòb ou envesti? You don't have money. Konbyen kòb ou gen? Ki kontra w siyen? Jasha, please, don't play with me, bitch. Don't play with, don't fucking play with me. Ok, koutye. Oh, oh, salòp. Ou koutye mye pase w, cheri. Paske Koutye a have money. Opòtinite m te gen, ou pa t ap fè Koutye a fè, you don't have opportunity. The only opportunity you have is your Paske Koutye w t ap fè Sendomeng. Ou t ap You are a bitch. E sèlman konyen, e sèlman nan kabanya sèlman. E sèlman masisi te konn bat ou byen bat sou plas Malikòm lan. Boule kapòt, boule kapòt nan kabanya. The only opportunity you have. Non, mwen menm avè w pa menm ankò, pa konfonn mwen. Mwen gen prèv de ou. La, on est d'accord, chérie. Mwen menm avè w pa menm. Mwen gen prèv. Sa k fè ou avè m pa menm? Ou se seramik mwen pase pou m mache. Ban m di w ti bagay. Mwen pase sou ou pou m mache. Ou avè m pa menm, se nòmal, paske ou se yon masisi an granmoun. Bon, ban m di w ti bagay. Non, non, non. Mwen pa masisi an granmoun. Mwen se yon pèsonalite respektab. Li p ap kite m pale, non. Ou pa rankontre m yon jou nan, mwen di w konsa, ou pa rankontre m yon jou nan vi w. M ka pitit ou wi, granmoun ratè. Ou pa ka konn sant dyòl mwen. Sèl sant ou konnen Djasha se sant koko w. Sant koko w pran, sant koko ou pran avèk sant dyòl sant anba bra w, epi sant kapòt, sant dechay, sant vagabon konn voye anndan w. Bouch ou sal. You understand me? Mwen p ap di betiz avèk pwodui m yo dèyè do w. Ou tande sa m di w? E pa pwodui w li ye cheri. Mwen p ap di betiz avèk pwodui m yo dèyè do w. Ou te kòmanse di m betiz and you close your fucking mouth. M p ap desann nan labou. Se ou menm ki vin, non, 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 Djasha, ou potko janm sòti nan labou. Negatif. M ap di betiz avèw. What are you talking? E pa nan biwo m nan, e pa dèyè pwodui m yo, non. What are you talking about? Ou te toujou nan labou a, girl. Non, m ap di betiz avèk pwodui m yo, cheri. Ou te toujou nan labou. Men se ou menm ki kòmanse ak betiz lan, salòp. Kal kò. Se ou menm ki kòmanse avèk betiz lan, kokorat. Ou monte yo baw opòtinite pou eksprime. Zèlvèt, se ou menm ki kòmanse ak betiz la. Men Diasha l ap esplike w, kite l pale. Se pa vre, l ap ensilte m an menm tan. Ok, m kite l pale, m fèmen mikwo m. Se ou k kòmanse avèk betiz lan, bitch. E ou k kòmanse a betiz lan. Se ou k monte rezo a la vin joure m, vin ensilte mwen, excuse me. Kounye a w ap di m konsa w pa pran biznis ou pou pase l nan betiz. Si w te gen biznis vre w te konn fè biznis. E pa konsa w t ap reyaji salòp. Ou te bezwen joure ansanm avèk mwen. Daprè ou se sèlman buzz ki pou fè w viv nan lavi w. Paske w se yon idyòt. Ou san mari, ou san fwaye, ou san manman, ou san papa, ou san òfelen mondyal. You don't have family and you don't have friend. M pa ka wè kote t gen joure non, se pou m ale. Wap se ou menm ki kòmanse a joure a, wap fèmen dan w, wap kite m pale. E nou k fè l fè zen. Paske mwen menm jan nap pede di nap reyini 10000 moun, 20000 moun, 9000 moun, 5000 moun di mwen vòlè e kòmsi m te al kase biznis nou oubyen m scam biznis nou. Nou se 2, ou se yon jèn fi m te panse son senp moun ou ye ki nòmal alò ke w son fòl anseveli an kachèt, m te vle ede w only. Se sèlman sa m te vle fè. Ou pa tap ede m ankò. Of course ke m tap ede w. Paske si m mande w 4000, baby, son èd mwen tap ba w paske jan w tap plèniche. Cheri l fè l pou 800. Jan w tap plèniche a la, se pitye m tap fè w boubou. Nan 800 an se 400 bay wi. Wi. Non, non, ekoute, paske li vle fè l, ekoute, jan ke. Non, e pa paske mwen vle fè l. Si w te mande, si m te mande w 4000, ou pat ka peye l, epi w te vire bouda w ale. Fòk a pe bouch ou. Fòk a fè w kapab pe bouch ou. Non, e pa fòk kapab pe bouch, pa monte gran cheval ou sou mwen, alò ke se pa konpasyon mwen desann. Desann kolè w. Mwen di w 4000 la, m fin pale avè w, m pa reponn ou ankò. Ou di ankò, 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 ou fè prèske yon semèn w ap rele mwen. Ou manti ankò, ou manti bay prèv kote m te fè yon semèn m ap rele w. Oh my goodness. Bay prèv kote m te fè yon semèn m ap rele w. W ap rele m only sou, w ap rele m sou, dayè. Ou fon bagay, ou revele mesaj mwen. Dayè m poko janm pale avè w dirèk ke a WhatsApp. Kounya la Mendel, mwen di l konsa, mande si m pa di sa, mwen di l, mwen di l konsa, listen, si m ap fè pwomosyon avèk yon moun, moun nan ap fè pwomosyon an nan men m, li gentan voye mòso kòb, pwomosyon an pral kòmanse, li di pou l remèt li kòb, moun nan pèdi 200 dola. Yes, gon frè, gon frè ou sipoze peye sa, m genyen l tou la. Mwen di moun nan pèdi 200 dola. Mosyon, fòk kapab banm yon mosyon, ou fin pale banm yon mosyon. Dat pran mosyon la cheri, kite m fin eksplike. Ou pa bezwen kite m fin eksplike sa m ap eksplike a mwen menm. Wap silans pou kapab pale pou m defann mwen. Men, depi tann dat la ou tap pale nan, ou tap pale nan do mwen. Men medam yo anpeche m pale. Men talè a nou eksplike tout sa n tap eksplike. Wi, mwen tap tande nou, m tap tande nou. Nou pa ka bliye anyen. Mendel, m konnen w son trèt. M konnen w son trèt. Fè efò avè m. Fè efò. Men m tap tande nou kounya kite m tande m kounya la. Kite m live lan flam. Mendel. Men poukisa nou pa men poukisa. Moderatè w yo kite m eksprime m. Moderatè kite l pale m ap retire nou moderatè wi. Ok fèmen bouch nou mwen menm kite m fin pale mwen menm. Kite m fin eksplike Diacha aprè sa ap gen mosyon. Ok. Paske nou tout t ap pale la talè a e nou 3 ki te la ki poko vini. De tout fason, medam yo endirèkteman e pwomosyon an y ap pran la. Endirèkteman, amen, amen, nou pran m pou enbesil, endirèkteman se pwomosyon an y ap pran la. Nou pran non mwen nou mete l devan nou vin sal mwen. Listen, mwen di l konsa, si pou m remèt yon moun lajan, pou li di l pa fè pwomosyon ankò, l ap pèdi 200 dola. 50 pousan. 50 pousan. Pwodui an vini. Pwodui an vini, yo di, yo di fi a pwodui a New York. Men pwodui a, li genlè nan kèk amasè, yon bagay konsa, jan yo di, nan kèk depo, li poko rive lakay mwen. Ou konnen kijan pwodui, yo gen dwa di w pwodui a nan state la, li in delivery. Sa vle di li poko rive. Lè, lè, lè l di m uncle pwodui a New York wi, m al gade m poko wè l nan bwat a lèt mwen. Mwen di l konsa, pwodui a poko vini non. Mwen di l, si pwodui a vini nan lè l vini an, n ap fè live la nan dimanch. Ou tande? Lè pwodui a vin vini, li vini nan mitan semèn, nan demen m te gen pou m al Boston pou m al nan konsè Shakira, al rankontre Wyclef Jean. Mwen di l konsa, nan samdi, lè m vini, n ap fè, n ap fè yon live pou n fè pwomosyon an. Mwen di l konsa, kilè w ap voye rès 400 dola a ban mwen? Li di mwen, m poko vrèman vann, m pa gen vrèman anyen, bagay, èske w ka ban m yon premye live? Si m vann pou nou kontinye, ou pa bezwen kouri desann. Si m vann pou nou, de sa talè a. Pou nou kontinye, w a voye, pou nou kontinye, m a voye rès la pou ou. E sa l di m. Li pale tankou yon malerèz, tankou yon moun ki pa gen anyen nan men l, mwen menm pa konpasyon, mwen rete, mwen di konsa m ap ede l. Kounye a, lè pwodui a vini an, li menm menm Diacha genlè pale avè l di se egzakteman jou pwodui a vini an e lè pwomosyon kòmanse. Sa vle di lè pwodui an vini an, fò l e li menm e jan m vle a pou l kòmanse. Lè kounye a m fin pale avè l, mwen di l samdi. E pa zanmi w mwen, m pa best friend ou. M pa bezwen rete nan telefòn avè w toutan. Depi m fin ba w randevou samdi, m fini avè w. Sa m te gen pou m pale avè w, rele w, bay blag avè w, ap pede rele w nan telefòn. Samdi se veye live la, vin nan live la. W ap ekri m, m pa reponn ou. Sa m te gen pou m di avè w, I'm not your friend. M pa gen pou m ap plede pale avè w. Mwen ba w randevou samdi, mwen di w samdi 8 è. Apa m te bay lòt tifi a randevou samdi 10 è, apa m te fè live la avè l, mwen di w samdi 8 è. Mendel, pandan m nan otèl la, paske nou fin dine ansanm avèk Wyclef, nou fè video bagay, kounye a la stage ki te. Foli sa w genyen ki fè w toujou ap panse yon afè a, ou fin dine a Wyclef. Mwen son. N ap esplike Diasha, Mwen se sa w pa ye Diasha paske w te kontakte, nou te kontakte m pou fè pwomosyon pou nou. Paske pa foli, ou menm ou pa ka wè ansanm avè l. Fò kite l esplike. Ou pa ka wè ansanm avè l, ou pa gen viza, ou pa konn monte avyon, you don't have ticket. Ou pa konn, ou konn American Airlines? No. Ou konn JetBlue? No. Ou konn Spirit? No, baby. So, limit sa poko limit ou. Pa bezwen di e foli paske you nothing. Ou menm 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 bakelo ou pa ka rankontre Sendomeng. Menm dia oh please bitch avè map travay avèl bon wap travay a moun epi map travay oh please Diasha Diasha please épargne moi ça chérie Diasha épargne moi Diasha se 200 lap retounen ladann Diasha. Non Mendel li pa fè pwomosyon. Se dam nan ki di li pap fè pwomosyon ankò. Se pa vre. Bon oh oh. Diasha mete w sou mute kite moun fin pale. Mete w sou because bèt a kòn. Bon ou menm Diasha menm Dialine Diasha pa ka rankontre nan ponyòl men lap pale de Wyclef Jean de Shakira ou wè la pa la w Diasha. Poukisa moderator yo ap plede mute mwen se pa vre. Paske yo di w mete w sou mute kite m pale. Esplike tout bagay kite l fin esplike ki rezon k fè live la pat fèt nou pat vini men sesi men sela. Ok Dia m fèmen bouch mwen. Ce qui se passe c'est que cette petite elle est tellement sotte li pa konn sak savwa viv ni pale nan mitan moun li pat konn pale nan wi exactement li pat konn pale nan bouch anwo e bouboun li sèlman li konn ouvri epi griyen kòl mete kapòt fouye nan kòl e sa sèlman li konn fè podyab e pa fòt li paske se desten lavi li e sa sèlman li konn fè ou pa ka mandel fon lòt bagay elle n'a pas la tête à ça. Pou m fèmen bouch mwen pa vre pou m fèmen bouch mwen wi ferme la se sa yo di w ferme la. Ferme la wi met w sou. Diasha fò tande Diasha fò aprann tande. M pa konn ensilte m, m pap dakò. Se lajan m ki deyò. Ok. Ki lajan w ki deyò a? Ou gon nimewo nan ponyòl 8 29 que se yo 0 0 4 5 7 9 wap di ou gen zèl ou gen cash app ou gen paypal. Wap pale a sa vle di yo pa ka pale avan yo di w pe pou bagay la klarifye wap fè zen. Ou gon nimewo 8 29 0 0 7 4 5 9 e klalo mete. Se klalo w mete nimewo prima w genyen don dolio w genyen wap pale mwen dwe w ou gen zelle ou gen cash app ou gen venmo ou gen apple pay nan wap pale mwen dwe w lajan w sou ki non w te voye lajan ban mwen gade salòp fèmen dan w. Idiot. Kounya la menm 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 nan, mwen di fi a sa, poutèt sa Djasha li menm fache l gentan monte l kòmanse fè video l ap joure. Oh. Djasha kòmanse joure m pandan ke mwen menm m ap diskite avèk li nan TikTok. Li menm ankò li vin di m, li vin di m konsa, ou wè Flam sa on rizèz li ye, li di m oh, sorry pou la sitiyasyon paske e Djasha pran mal. M di ah! Se ou menm, paske mwen menm mwen lwen de la. Paske m pa konnen m annafè a Djasha, Djasha e pwomosyon l ap fè. Mwen di konsa, m aksepte paske pwodui gentan nan men m, mwatye kòb nan men m, mwen di ah, si se pwomosyon Djasha ap fè, mwen pa mele a Djasha. Pa vre? M pa mele a Djasha paske Djasha ap fè pwomosyon nan kwen pa l, mwen menm m ap fè pwomosyon pou li. Avèk kesyon l ap di w konsa o Djasha te di pou l vin mete monte nan live mwen. Never! Never in my life m ta pral pran vye Djasha mete nan live mwen. M pa yon moun fou. M pa ta pral janm pran Djasha mete nan live mwen. Kounya la lè m wè fi a kòmanse joure, Djasha di konsa, voye 400 dola remèt li, vòlè kochon, vòlè sesi, vòlè sela, mwen di o o. Mwen di menm pa, lè moun yo di m men Djasha fè videyo l ap joure li di m vòlè kòb. Mwen di o. M pa konnen m konn achte koko, Djasha m pa etero, Djasha m pa konn voye koko on live pou Djasha ta griyen ban mwen, m pa achte koko sou OnlyFans, m pa sou Haitian PA, pou Djasha ap di m dwe 400 dola. What's going on? M ap eseye panse m di konsa men kòman Djasha fè di m dwe l kòb? Pa ki mwayen? Epi se pa mwayen de Flam ki fè. Kounye a se lè a Flam di m konsa oh, you know, m te di w Djasha se business partner mwen, Djasha fache. Men kot kontra Djasha? Eske kot Djasha moutre kontra kote ke l envesti? Pa gen okenn kontra. Djasha, men poutèt sa Mendel li bay Djasha fè pwomosyon. Ou konnen koko Djasha te pran lari? Koko Djasha te pran lari, yo tou itilize advertise lan pou yo fè Djasha fè pwomosyon an pou bagay koko. Paske se yon moun fini li ye, li gentan ka pale de koko. Kounye a li pral esplike kòman pou koko pa gen odè. Ou konprann sa m di w la? Yo tou ba l fè pwomosyon koko a, paske koko l pran lari, tout moun wè bouda l te sal, bouboun li vrèman sal, te nwè, plen bòkyè, bò piti. Kounya la menm menm, yo di Djasha, egzakteman, yo ba l pwodui an pou yo di Djasha aprann netwaye kwis li kounya, bò kwis li pwòp. Ou konprann sa m di w la? Kounya tout moun yo pral wè ke bò kwis Djasha pwòp, gen pwodui kounya. Itilize pwodui yo paske jan l te prezante vrèman sal, vrèman mizerab avè medam yo t ap fè krèy, tout kò l te, wa di se yon bagay grès nwè. Ou konprann sa m di w la? Yo di kounya, yo itilize li pou pwodui a, pou yo ka di kounya la li pwòp, li netwaye kò li. Kounya Flam menm entèlijant li, se yon dezespere li ye, li p ap regle anyen betiz l ap fè. Ou konnen, imajine w, yon moun pase de mandyan t ap kriye di afè l pa bon nan pwèl li pa ka manje, li pa ka peye kay. Pa t ap ka gen biz kòmès pou l fè biz paske Djasha o detriman de pèp la, Djihad te ramase kòb pou li, ou sonje lè l te vin kriye la. Djihad te vòlè nan kòb la l te di. Wi. Djihad te vòlè prè de 4000 dola jiskaske l t al griyen bay Djihad, tout bagay sa yo te fè yon pakèt zen. Brèf, e pa sa k ap pale. Mwen di men nan kisa w mete m a Djihad? M di bon, sipozon m te ba w yon lè pou w fè pwomosyon. W ap ret tann mwen ba w yon lòt lè pou n fè pwomosyon an. Sa vle di mwen pa di w mwen p ap fè pwomosyon an, ou pa ka gentan bay Djasha access pou Djasha ap joure m konsa, Djasha melanje yon pakèt bagay. Paske pou w di yon moun vòlè, Mendel, fò moun nan bloke ou, li pa reponn ou, li pa pale avè w, lè ou pa tande l ditou, moun nan disparèt, lè sa w a chèche moun nan sou rezo. Mwen la. Djasha tou, Tom bay Djasha si l pa t nan konvèsasyon depi okòmansman, e pa li pa t ladan l depi okòmansman. Sa vle di la, si gen pou l pale, se a Flam. Epi manti l al bay ankò, touswit Djasha ale l remonte live, li di yo men kokorat la remèt 400 dola. Waw. Mwen remèt 400 dola, ti fi a di Djasha mwen remèt 400. Yo konfime ke m remèt kòb. Si m te yon moun ki te gen movèz fwa, m te ka tou pa, m te ka tou reponn mwen di konsa, ok m pa an afè avè w ankò. M pa an afè avè w ankò. Kounya la, lè l di m konsa ke, oh, ou voye 400 dola ba li, m di m pa dwe w 400 dola ankò cheri. M pa dwe w 400 dola, premyèman ou rete 200. E lè fin ankò, Djasha akize m de vòlè, Djasha akize m de bagay, epi l ap pale de mwen, l ap pran pwodui l li kenbe. Li fè pwomosyon an an depi de non mwen. M pa yon enbesil. M pa fè pwomosyon an, enben e konyen m ap konyen vre jan. A ben vwala! A men ou fè pwomosyon avèk non. Djasha, pa pale de konyen Djasha, ranje langaj. Non m son brand li ye, ou itilize non Uncle Kendji pou fè pwomosyon, okontrè e nou k dwe l paske bèt a kòn nan ale li pran mesaj private mwen m pale avè l li voye yo bay Djasha. Djasha, mesaj sa w voye ban mwen, ki mesaj li ye la Djasha? M voye mesaj kote l ap di konsa ke oh. Gade, Gade kote, Mendel, mesaj mwen voye ba ou, gade kote w ap wè l mwen ba l randevou samdi. Kendji fèmen dan w kite m pale. Ey Jasha, lè w ap pale pale a manman w oubyen papa w ki te abandone w nan kèk kafou, m pa konn kote w te kite w. Listen, Ey Jasha, li bay dam nan randevou samdi, poukisa nou pat vin samdi an? Se pa vre non. Yo pat bezwen sa. Li make la mwen wè l, li make la mwen wè l. Men l make nan mesaj la. Gade lòt mesaj yo. Sa dam nan voye ba w a Jasha. Gade lòt mesaj yo bebe, gade lòt yo. Cheri m ap gad tout mesaj. Sak make samdi anlè a mwen wèl ladann tou ou pa ka dim gad sa w bezwen m gade. Ebyen se aprè samdi a li blo nou wi. Manti samdi poko rive e yè k te samdi wi. Se aprè samdi a li blo nou wi. Nan nan e yè k te ri e yè k te samdi. Se depi 6 me nap di ala Non sa se paske w kòmanse joure m. Wap joure m Oh Kendji. Samdi yè a Kendji. E samdi yè a. Kilè m ekri. Jasha kap dil betiz bay dam nan. Sa se link. Kendji, se samdi yè yo te di Wi e samdi yè, gade kilè mesaj, e samdi yè la. E samdi yè sa. A Bondye pa vre. Manti ou fè, manti ou fè. Kilè mesaj. Dat yo make ladann wi men make Tuesday, Wednesday, li make la cheri, m pa konn si sa. Kot flam, talè, kot flam. Tande vin a flam, flam gon bagay li genlè ap kache tou nan bagay yo. Flam pa kap kouri egzakteman, but. Flam gon bagay kap kache, paske Diasha pa konprann anglè, men anglè a devan zye m la mwen li l mwen wè l. Flam fò esplike bagay la pi byen. Ok. Men Flam, men Flam. Men m bal randevou samdi fi a kòmanse joure sou tiktok lap dim betiz lap bagay li itilize nonm lap kenbe uncle Kendji sesi uncle Kendji sela kounya la bon e nou k dwem toujou paske fi a pran mesaj private m pale ansanm avèk li sim relel nan kont la l pèdi wi li pran voice mwen l anrejistre apèl mwen. Flam kòman fè uncle di w samdi ou pa menm di Jasha sa ou gentan kite Jasha moute ap joure pandan se tan yè se samdi. Jasha joure anvan samdi. Wi. Ou pa bezwen ouvè kamera w cheri paske mwen wè w pè kamera w. Amin Tati Mendel what? M pa konnen ki, m pa konnen ki Bon, se manti. Mwen pale avèk Onko Kendji nan samdi. Li pran randevou avè mwen pou dimanch. Samdi dènyè, li pran randevou avè m pou dimanch. Men tout mesaj yo la nan dimanch lan, mwen ekri l. Kite m pale wi. Dimanch pase. Non, non, pa fè sa. Bon, m potko gen pwodwi nan menm ou di dimanch pase. Kendji kite l pale non ansyen vòlè kochon. Depi dimanch vòlè kochon kite dam nan pale. Jasha ou menm tu n'as pas de preuve, tu ne fais que radoter. Ou son petite salope. Ok vòlè kochon, m pa gen ak vòlè. Kòmsi pou lajan, pou lajan ankò m You don't know nothing. Ou pa konn sa w ap di a pitit. Pou m nan tout rale mennen. You don't have proof. Si w te Etazini m fon ti kòb avè w. Malerezman e nan panyòl Uncle Kendji bay anpil manti. Tout sa l di yo se manti. I don't have time for you. Premyèman, Uncle Kendji di konsa ke li te, m t ap pede rele l, manti. Mwen pa pede rele li, mwen te rele li nan telefòn, se lè ke pwodui an rive, mwen lè mwen verifye. Li di ke pwodui an te gen dwa pa delivery, manti, pwodui an delivered. Li delivered. Li al jwenn li lakay li menm, li gentan delivered. Li pa li out for delivery, li delivre. Se nan USPS, mwen gen tout prèv lan nan lè l delivre. Dayè pa gen manti isi, tout bagay yo gen tracking number, w kapab track li, tout prèv yo la. Mon amour, gen de lè yo di w pwodui a rive epi poko delivre lakay ou cheri. Boubou, lè yo di w USPS pa bay manti. Ou genlè pa pale anglè byen, ou genlè sòt tou menm Flam. Lè yo di w pwodui a rive, li gen dwa poko delivre kay moun nan. Antoulèka, kay mwen pou mwen, adrès mwen pou mwen. Jasha sou mute. Kay mwen pou mwen, adrès mwen pou mwen. Mwen Jasha ou sou mute. Mwen poko jwenn pwodui a, that's it. Fò kapab kite pale, ou son volè. Non cheri, volè a se ou baby. Ou pa ka di konsa ke. Volè a se ou, ou pran pwomosyon 800, ou voye 400, ou menm ou son malerèz. Flam kalme w. Ou son malerèz bebe. Dayè ou trete m de vòlè, kounya m ap rele w nan leta. Ou vòlè anpil. M ap rele w nan leta cheri. Ou son volè. Ou fin vòlè lajan nou pa kapab te respekte nou sou li. Ou son masisi ou vòlè. Ou wè jan w kraze pwojè Lynn nan, ou pap ka kraze bouda m konsa. Ou wè jan w manipile Lynn ou fè Lynn bay rezo a. Tonnè boule m ou pap ka fè sa. Kòlè w avè Lynn. Lynn pa kamarad ou, e pa Ou son vòlè, ou son gang. Lynn son kuizinyè li. Ou konn wè Lynn ap griyen koko nan entènèt? Salòp. Ou konn wè chèf ap griyen koko nan entènèt? Ou son vòlè, ou son visye. Ou pi mal ke gang Ayiti yo. Ou wè sa tout moun Gang Ayiti yo e mari yo te jwe. M pa t ap ka pa pi mal pase yo toujou. Ou son manipilatè. Gad kijan w kraze E pa li menm ki voye zen la ye non, wè l ap sal kòl la. Mendel talè, m pa ka kite masisi ap derespekte m sou kòb kòb konyen. Se fout Ki kòb konyen sa la? An petite salope, tais-toi imbécile. Sa l ap di la? Se fout redi m li ye. Se kòb biznis mwen li ye. Ki biznis? Bon e travay ap travay. Yo voye ti. Menm si m t ap travay, ou mèt di sa w vle, papa vòlè. E use y ap use. You don't have, ou gen kontra? Yo mèt use mwen. Menm jan w te kraze pwojè Lynn nan, ou p ap ka kraze biznis mwen an konsa. Ki pwojè Lynn sa? Lynn e kamarad ou li ye cheri. Ou pa wè jan w kraze.